Èske ou toujou gen presyon nan pwatrin ou? Ou pa dòmi? Ou santi w bouke oswa kè w ap bat fò? Sa ka pa jis estrès. Li ka mete kè ou an danje. Mwen se Doktè Frantz Lamour e jodi a mwen vle pale avèk ou sou lyen ki egziste ant estrès imigrasyon ak lasante kè, sitou nan kominote ayisyen an ki ap fè fas ak pwoblèm imigrasyon nan moman sa a. Sa ka genyen gwo pwoblèm kriz sante mantal ak fizik. An nou pale de estrès ki sòti nan pwoblèm imigrasyon. Strès sa a soti nan kesyon pèdi papye, pè depòtasyon e separasyon fanmi. Bagay sa pa sèlman afekte lespri w, li afekte kè w tou. Anpil Ayisyen san estati legal ap soufri an silans. Ak kisa? Tansyon wo, enkyetid ki pa janm kanpe, atak panik, doulè nan pwatrin, kè a ap bat vit, ou bouke, tèt chaje, oswa ou santi ou pa gen espwa. Sa se pa lavi, se mouri tou vivan. Tout sa yo ka mennen nan maladi kadyovaskilè si yo pa trete. Men solisyon espirityèl ak terapi pratik ke w kapab itilize pou ede w. Pwovèb 14 vèsè 30 di, Yon kè ki gen lapè se lavi pou kò a, men jalouzi se pouriti nan zo yo. Men kèk bagay ou kapab fè nan domèn sante mantal pou ede w, pou ede kè w gen lapè. Respire fon epi lage tansyon. Fè 5, 10 respirasyon fon chak maten pandan w ap repete pawòl sa yo, Mwen an sekirite nan men Bondye. Pale ak yon moun ou fè konfyans. Pa kenbe tout chay yo andedan w. Pale ak yon konseye lisansye, yon pastè, oswa yon zanmi ki tande w. Nou menm nan Love Counseling Center, nou pare pou ede w avèk konfidansyalite. Tande byen frè m ak sè m yo, nouri nanm ou ak kò w. Kòman? Manje byen, mache, li Bib la, lapriyè. Lapè kòmanse ak yon lespri ki renouvle. Ou ka pa gen papye, men ou pa pèdi valè w. Kè w konte pou Bondye, se la tout aktivite kòmanse. Ekri nan kòmantè, Mwen chwazi lapè pou kè mwen jodi a. Rele Love Counseling Center, 561 827 27 60 e swiv nou pou epizòd 6 la, Lè twomatis imigrasyon pase bay jenerasyon k ap vini yo. Mwen se Doktè Frantz Lamour, doktè nan konsèy, espesyalize nan maryaj ak fanmi. Mwen gen lisans pou pratike sante mantal. Mwen se yon otè ki ekri plizyè ouvraj. W ap jwenn liv mwen yo nan www.drfrantzlamour.com. Mwen se fondatè e direktè Love Counseling Center. Mwen se pastè. Se yon plezi pou mwen pataje pratik biblik ak terapi sa yo ak ou menm pou ede w fè fas ak moman difisil ke w ap viv kounye a. Pataje videyo a avèk 3 gwoup ke ou konnen. Petèt enfòmasyon sa yo ka ede yon moun viv ak kè poze. À la prochaine. Merci beaucoup.